Ey, sa w ouvè djòl ou di la? Talè m pa fout on kalòt. Ou manti chè, ou gen timoun ou la? Kiyès ou ta pral bay kalòt la? Ala fanm frekan, rete de may sou chèn ou machè. E sa m di menm wi, talè m pa fout on kalòt. Ou frekan anpil w ap vin di m retire de may sou chèn mwen. Bon si nou ranse nou chak la pran on kalòt wi. Men mwen cheri, bay kalòt la, bay kalòt la. Kalin pa sot dèyè, kite nou siye ti kajou sa. Fò ta dòmi ta pou leve bonè pou ta bay kalòt sa cheri. Sa w di la? Ou tande sa m di an? Kounya si nou kenbe yo nou plen w a kalòt la, sa w ap di? Kòman pou nou plen m a kalòt la? Sa vle di la m pa ka ba w? Desann men w Mia. N ap kite sa kòm yon leson pou li. Ou kanpe toujou? Ou bezwen lòt bagay? Bon poukisa ou pa kite m manyen l la menm Sasou? Te kwè m te gentan di w konsa s on leson m ba li. Wè si l ta tounen ankò w mèt poze w. Kraze n ap kraze dan. Tifi sa vin pou nou vre wi. An pasan, te kwè sòti l t ap sòti. E pa l toutouni. Daprè w menm. Nou fin fè l fache la, ou panse l t ap ka sòti ankò? E pa lakay li pou l ta tou ale? N ale tande medam. Sa Maïda genyen li pa jwe konsa? Pase. Map tann li vin la wi. Oh, sa gen la Maïda, sa w gen w move konsa? Sak pase w? M wè w ap antre nan kay la tou move, esplike m sa w gen. Oh, te kwè se ti baz santi pise yo ki fè kò sou moun nan lari a. Pise menm. Te kwè w te di m se kana yo ta prale. Ou gentan rive nan batay ak medam yo. Esplike m sak pase. Te kwè se pandan m pral Kanayika a, yo annik wè m ap pase yo tonbe griyen dan yo. Ou konnen m deja Gaëlle, m di bann enpav poukisa nou wè m n ap griyen dan sou mwen an. Yo kontinye ap griyen dan yo sou mwen. Tout kanpe, se kòmsi yon moun yo ka bat. E ap antre nan santiman m pale avè yo. Menm kote a sa yo rele Loudmia ap vin di m jèn jèn fi pa jèn chiyèn. Lè l fin di m sa, m di talè m pa pase l yon kalòt. E sa yo rele Sasou a menm di m ou retire de may nan chyèn nan. Chans pou li m tire yon kalòt li gentan kenbe l. Si e pa sa m t ap rache de dan nan djòl li. Li gen chans anpil. Sa w di m la, kalòt ou ta pral tire menm. O o, gwo koze. Ou ta pral leve men nan figi pitit moun yo Maïda. Ou fou? Tèt ou pa dwat? Ou pa t ap gen dwa leve men nan figi pitit moun yo. Kòman m pa t ap gen dwa leve men nan figi yo a? Non, se pa dwa w Maïda. Se pa dwa m? Wi, se pa dwa w. M pa konn sa w ap di m nan non e ou t pè yo, mwen menm m pa pè yo. Ou tande sa m di w? Non, se pa pè m pè yo. An, se konsa w ap di pou m nan afè bagay baz sa? An, w ap mache al atake pitit moun yo san yo pa fè w anyen, epi w ap di pou m nan afè baz? Fò w konn lè w gen tò tou. Mwen menm si se konsa m pa pral pran nan prizon pou moun non. M ap kanpe bagay baz sa. Sa w ouvè bouch ou di m la? Sa w tande a? Ki mele m ou pa fout nan baz la ankò? Sa w te itil tout? Se pa t anyen serye w te vin regle nan baz la? Wè Maïda, sa se pou frekan w, si m pa t itil jan w di l la ou pa t ap gen m kòm zanmi tande. Oh oh, kòman sa? E mwen k eksplike w yon bagay ou pa t menm konn sa t te genyen menm, kounya la ou di konsa e mwen t antò. E paske w pa t konn jan ti medam yo t ap imilye m nan lari a ki fè w ka di m antò. E pa anyen non, nan kwen kay ou wè m twòp. E pa fòt ou non, abitye m abitye twòp avè w wi. Lwen de la cheri. Ou gentan ap rive nan bagay kay, fòk ou konn lè w gen tò Maïda. Oh oh. Si se zanmi m, kòman pou m pa ka fè w an rezon? Sa k pase la? E tan w genyen wi. E kwè se tan w genyen. Ah bon? Bon si tout fwa w se bon zanmi m. Kòman pou m pa ka fè w yon rezo Maïda? Oh oh. An men oh oh. Ou gen tò, fòk mwen di w gen tò. Tout bagay pou m ap plede di bravo, bravo, aplodi avè w. La m pa avè w cheri. Se konsa m pa nan afè bay baz sa ankò. Sè Badiana? Sè Badiana? Kiyès sa wi? Se Jack la wi. Antre non Jack la kay pou ou wi. Chita non. Bonjou, sè Badiana. Bonjou Jack. Kòman w ye menm sè Badiana, kòman lòt moun yo ye? M anfòm wi, lòt moun yo byen, depi Bondye fè nou dòmi nou leve, nou di l mèsi. Ou konnen sè Badiana, m te pase wè w nan kay la pou m te gade kòman w ye, ou konnen se nou youn pase wè lòt. M kontan wi Jack la paske w te pase wè m la, sa fè m plezi anpil wi. M kontan tou wi sè m, pa gen anyen nan kay la la? Se vre wi Jack la. M poko fè manje vre non gwo ti bonbon nan kay lan la wap pran. Sè Badiana, l ap bon wi. M potko pran anyen maten an la. Anba kè a te fon lakorid. Bon ok Jack la. Men li wi Jack la. Mèsi, sè Badiana. M pral pran ti dlo deyò a pou ou. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi, sè Badiana. Apre sa, sè Badiana, kòman w wè legliz la? M wè legliz la kòmanse yon ti jan wi, Djak la. Depi lè nou te fin de al dèyè sè ak frè yo, m wè legliz la kòmanse yon ti jan. Anpi tou, m te kontan wi lè nou te fè kominyon fratènèl la, m te kontan anpil. Menm mwen menm mwen pa t panse si e kon an kominyon t ap pase non. Bon, m ap priye Bondye pou chak premye dimanch pou nou ta fè l konsa. Oh, Djak la, l t ap bon anpil wi si nou ta fè l chak premye dimanch la, l t ap bon. Ebyen e sa wi sè m. Kounye a la sè Badiana, ou p ap marye? Oh, Djak la, m poko prè pou bagay sa ditou, ditou, ditou. Gen tan toujou, Djak la. E vre sè m, ou tout jan fikse sou youn la wi. E vre Djak la, humm lapriyè toujou. Priye l ap priye. Epi kiyès sa menm Djak la? Bon, moun je mwen fikse sou li a se Sè Dyoulove. Oh, Djak la. Sè Dyoulove. Fò w priye wi, m tou wè sè Dyoulove tou pa sou sa, l ap pede vin nan sèvis la an reta, vin legliz la an reta. Oh, sa w di a e sa vre sè Badiana, men m poko ap di sa non, m poko ap di l sa non, m ap priye Bondye pou m mande Bondye èske se li. Enben, anpi tou Djak la fò w pale a pastè wi, fò w di pastè sa. Sè Badiana, bagay sa menm pastè m poko di l non, e sèl ou menm m di sa, bon, bon, e an sekrè m di w sa sè Badiana, m pa dakò ap di moun sa non. Enben ok. Sè Badiana, ou ban mwen yon bon ide wi, men m gentan wè men menm avè l sou tab ap manje wi. E vre Djak la? Wi, bagay serye sè Badiana. Bon m gentan wè m sou tab avè l, l ap met manje nan bouch mwen, m ap met manje nan bouch li. Bagay serye sèvant. Enben ok, Pa vle di, kòmsi w ap met manje nan bouch li, l ap met manje nan bouch li, sa pa vle di madanm ou l ye non, Djaka. Ah, m pa konnen sèvant lan, men m ap kontinye lapriyè Bondye. Enben oke. Bon, mèsi wi sè Badiana. Ou konnen e pase mwen te pase wè w. Nou pa ka rete anpil non. M prale wi. Enben oke Djak la. M di w veye kò w, veye zo Djak la. Enben pa gen pwoblèm non sè m. Sa w di a m ap fè l. Enben m ale wi sèvant lan. Enben oke Djak la. Kilè n ap wè ankò la? Ah, nou poko konnen. Konsa m ka annik leve m vin wè w lakay ou. Enben oke. Ale. Wi. Mesye o, Djak la menm se lè sè Dulove ap met manje nan bouch li. L ap met manje nan bouch sè Dulove. Li genlè panse sa vle di sè Dulove e madanm li l ye. M di Djak la veye zo l deja, m di l veye kòt li. Antouka m di l veye zo l. Alo. Wi Djin, kòman w ye la? Non, m pa lakay mwen la non. E, epa m pa janm tande w menm. E, bon e nan bouch moun m ap tande ou kite lakay ou. Si se pa dènye grenn ki di m bagay konsa, m pa t ap janm konnen non. M voye tcheko, m voye dènye grenn lakay ou, lè misye rive, misye di lè l vin kote m, li di pòt ou fèmen. E misye ap chache w, misye pa janm gen kontwòl ou menm. M pa renmen jan w fè bagay yo menm non. Non, ou pa t sipoze fè bagay yo konsa. Ou te sipoze chache konn kote m ye. M byen kwè ou konn kay mwen. Men m pa lakay mwen la non, e kay yon patnè m ye. Hein, pale non, m ap tande w. Kisa? Esplike m non, mèt pale, m ap tande w. Kisa w di a? Tale, tale, tale. Dènye grenn ou di k fè yon bagay konsa. E, piga e manti w ap fè non. M pa kwè, m pa ko janm kwè sa w ap di a la. Dènye grenn ou di wi. O, o. A wi, dènye grenn al lakay ou. Li rale zam sou ou, li di si w pa vle kouche avè l, l ap tire w. O. Anben lè m al lakay mwen la, misye ap jwenn avè m. Fò m chache gen kontwòl misye. An, konsa bagay yo ye la? Epi tou w ale ou pa janm di m anyen. O o. Non, non, sa nou pa ka, ou pa ka pa etone. M ap jwenn a misye wi. Humm, sa vle di nan yon sware misye al lakay ou, tout aksyon sa yo fèt? Epi tou ou dim konsa misye oze li di konsa siw arive dim sa lap tirew. Non sa yon bagay yon bagay m paka konprann. Fòm chache gen kontwòl misye. Men ou menm kote ou ye menm? An vle di ou pa ou pa pre zòn nan la menm? Oh oh. Bagay sa bagay sa m paka konprann bagay sa menm non misye. Wi. Bon mwen menm tout sa m vle mwen menm se pou m wè w nan baz la bò kote m menm. Bon m pral m pral jere bagay la la paske misye pa ka di l ap tire w. Si misye bezwen nan pwoblèm avè m pou l nan pwoblèm. Kòman w pap tounen? Bon e mwen k di w tounen. Non sa e non depi m al kot misye m pa ka m ap tire misye. Si misye tire w m ap tire l. Bagay sa pa ka konsa non. Non fò w vini e mwen k di w vini e pa mwen k chèf m pase yon lòd fò w vini. Misye pa ka tire w. Si misye tire w avè m avè m misye ap jwenn. Non dènye grenn frekan anpil kòman pou la li di w pou kouche avè l depi w pa vle kouche avè l ap tire w. Non, m kòmanse fache. Fò m chache gen kontwòl misye. Fò m chache gen kontwòl misye, bagay sa p ap ka ret konsa non, fò m aranje sa. E m vle w tounen nan baz la. Pa pran anpil tan pou w tounen. Tande sa m di w la? Ebyen m konte sou ou fò w vini. Ebyen oke. Kèt misye. Sak fè misye te di m konsa manzè anfòm nan e l t ap veye poutèt m te tape manzè. Si bon misye renmen fanm nan e pou l koze avè l. Misye pa ka oze pou l al bay fanm nan presyon. Ou renmen yon fanm, met gason nan gason, kotize fanm nan pou w renmen ansanm avè l. Lè m rive la, m oblije rale zam mwen met nan tèt misye menn. Fò misye ban m rezon ki fè li oze rale zam sou Medjine pou Medjine kouche ansanm avè l. Hein, pou Medjine kouche ansanm, misye frekan anpil. Shit man, antoulèka menn. E lè m rive lakay mwen m ap jere sa. Lè m rive lakay mwen, fò m rale zam met nan tèt misye pou misye ban m rezon an ki fè l oze di Medjine yon bagay konsa. E depi misye pa vle pale m ap tire l. Sa m klè sou sa, misye frekan anpil. Misye pa ka oze l ap di tifi a pou l kouche ansanm avè l. Lè m rive lakay mwen m ap jere sa.